Jodi an nou pral gade twa tan ansanm, nou pral gade present simple, nou pral gade past simple, e nou pral gade present continuous. Epi nou pral wè kèlke fraz ansanm ki pral pèmèt ke nou pi byen konprann tan sa yo, epi kilè pou nou anplwaye yo. San pèdi tan, ann kòmanse. Without any further ado, let's begin. What does to be mean? To be, c'est le verbe être. It is used to describe identity. Nou itilize to be pou dekri idantite. Pa egzanp, je suis Jean. N ap di an anglè, I am Jean. Je suis Jean. I am Jean. Nou itilize to be tou pou dekri feelings, emosyon, feelings. Pa egzanp, je suis heureux. I am happy. Je suis heureux. I am happy. We use to be to describe state and condition. Nou itilize to be pou dekri eta avèk kondisyon. Pa egzanp, c'est difficile. It is hard. It is hard. And we also use it for age. Nou itilize l tou pou laj. Pa egzanp, j'ai 20 ans. I am 20. I am 20. Oubyen ou kapab di, I am 20 years old. I am 20 years old. But pou fè kou, nou ka jis di, I am 20. Oubyen, si w gen 30, w ap di, I am 30. I am 40. I am 50. I am 60, etc. Epi, last, we use to be to describe profession. Nou itilize to be, être, pou dekri pwofesyon. Pa egzanp, je suis professeur. I am a teacher. I am a teacher. I am a teacher. Ok? So, se nan kontèks sa yo ke nou itilize vèb to be, ki se le verbe être, pou idantite, pou feelings, emosyon, pou state and condition, eta avèk kondisyon, pou laj, epi pou pwofesyon. Swivan. Now, nou pral wè prezan senp. We're going to see the present simple. I am, je suis, you are, tu es, vous êtes, paske you are, li non sèlman sengilye, men li kapab osi pliryèl. Pa egzanp, si m di you, li kapab yon sèl moun, oubyen you an kapab plizyè moun. So, you are, li tout alafwa tu es pou yon sèl moun, oubyen vous êtes pou plizyè moun. He is, il est. She is, elle est. It is, c'est. It, se pou yon choz oubyen yon animal. Nou itilize it. We are, nous sommes. They are, ils, elles sont, ki se pliryèl. Let's start over. I am, you are, he is, she is, it is, we are, they are, they are. Some examples. I am happy. I am happy. Je suis heureux. E si m pa t kontan, m t ap di I am sad. I am sad. Je suis triste. I am sad. She is a student. She is a student. Elle est étudiante. She is a student. They are ready. They are ready. Ils sont prêts. Konsa, they an te kapab elles sont prêtes. Ok? Pou they, li kapab ni maskilen, li kapab ni feminen. Il oubyen elle. Alright? So, I am happy, je suis heureux. Si m te tris, m t ap di, I am sad. I am sad. She is a student. Elle est étudiante. They are ready. Ils sont prêts oubyen elles sont prêtes. Suivant. Kounya, nou pral wè present continuous, ki se le présent continu. Estrikti present continuous lan se subject plus am, is, are, plis vèb, plis ing. Dakò? Se sijè plis yonn nan twa sa yo, am, is, are, plis vèb lan k ap tèmine ak ing. Present continuous is used for actions happening now. Prezan kontini an, nou itilize li pou aksyon k ap fèt nan moman. Depi aksyon ap fèt nan moman, ou itilize present continuous. Tout sa w ap fè nan moman, kounya la, ou itilize present continuous. Pa egzanp, I am being careful. I am being careful. Kidonk, nan moman sa la, je fais attention. I am being careful. En ce moment, je fais attention. She is being silly. She is being silly. Elle agit de manière bête. They are being rude. They are being rude. Ils sont impolis en ce moment. Ils sont impolis. Si m t ap itilize lòt egzanp, m te ka di, I am teaching English. M ap anseye anglè. I am teaching English. I am studying. I am studying. M ap etidye. I am eating. I am eating. M ap manje. I am watching TV. I am watching TV. M ap gade televizyon. I am cooking. I am cooking. M ap fè manje. I am washing dishes. I am washing dishes. M ap lave asyèt. Kidonk, tout sa ke w ap fè nan moman, tout sa ke w ap fè kounya, ou itilize present continuous. Ou itilize prezan kontini. Suivant. Kounya, n ap wè past simple, ki se le passé simple oubyen pase konpoze. Se menm bagay lan. Men fòm pase senp lan, pou I, he, she, it, nou genyen was. Pou you, we, they, n ap genyen were. Ok? So, èske nou konprann? Se I was, he was, she was, it was. Ok? Nou mete tout sou yon sèl liy, paske se menm fòm nan. Ok? Pou tout sijè sa yo. E pou sijè sa yo, se menm fòm nan ki se were. Pou premye fòm nan, nou gen j'étais oubyen il était. An franse, pou sa yo, anba, nou genyen tu étais, vous étiez, nous étions. Pa egzanp, I was tired. I was tired. J'étais fatigué. I was tired. You were late. You were late. Tu étais en retard. Ou te an reta. You were late. They were at school. They were at school. Ils étaient à l'école. Yo te lekòl. Ok? Pase senp lan, nou itilize li pou aksyon ki pase epi ki tèmine. Kidonk, tout sa ke nou fè ki dans le passé, ke nou te fè li maten an, ke nou te fè li yè, nou te fè li semèn pase, nou te fè li mwa pase, ke li te fèt une heure de cela, nou itilize past simple, pase senp. Kidonk, aksyon an fèt deja dans le passé epi li fini. Suivan. Kounye a, nou genyen futur simple. Futur simple lan, se pou aksyon ki pral pase pi devan, ki poko kòmanse. Oke, se pou yon aksyon ki pral fèt. Aksyon an poko kòmanse. Li pral fèt. M poko fè l. Estrikti lan, li byen senp. Se sijè an plis will be. Sijè plis will be. Sa se pou vèb to be an. Dakò? Pou vèb to be an. Sa se futur senp to be. Dakò? Si se te futur kontini, nou konnen li t ap sijè plis will be plis vèb lan, epi k ap fini an ing. Sa se pou futur kontini. Men la, nou pa nan futur kontini, nou nan futur senp. Pa egzanp, I will be there. I will be there. Je serai là. I will be there. Je serai là. M ap la. She will be happy. She will be happy. Elle sera heureuse. She will be happy. Elle sera heureuse. L ap kontan. They will be ready. They will be ready. Ils seront prêts. Y ap pare. Li kapab, they an kapab pou ni fi ni gason. Li kapab ils seront prêts oubyen elles seront prêtes. Y ap pare. They will be ready. Pou futur senp lan, nou itilize li pou fè pwomès pou yon aksyon ki pral fèt pi devan. Si m t ap fè lòt egzanp avèk futur senp lan, avèk lòt vèb, si m t ap di m pral travay demen si Dye ve, m ap di I will go to work tomorrow. Pa egzanp, si m t ap di m ap rele w pita, m ap di I will call you later. I will call you later. M ap rele w pita. Si m t ap di m ap ba ou li demen, I will give it to you tomorrow. I will give it to you tomorrow. M ap fè devwa m aswè an. I will do my homework tonight. I will do my homework tonight. Sa se futur senp. I will do my homework tonight. Si se te futur kontini, la m t ap di I will be doing my homework tonight. Sa se futur kontini. I will be doing my homework tonight. Men la, n ap rete nan futur senp lan. Nan yon lòt videyo, m ap pote futur kontini an pou nou. Pa bliye guys, abone epi aktive klòch notifikasyon an pou nou pa rate okenn videyo. E n ap kontinye. Nou pral gade kontraksyon pou vèb to be an. N ap gade fòm konplè an epi n ap gade kontraksyon. Pou I am, si nou pa vle di I am, nou kapab di I'm. I'm. Je suis oubyen mwen se. Ok? Pa egzanp, I am tired. I am tired. Si m pa vle di I am tired, m kapab itilize kontraksyon an, m di I'm tired. You are, kontraksyon an se you're. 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 Ki se tu es, ou se. You are beautiful. You are beautiful. M kapab di you're beautiful. You're beautiful. He is. He is. Si m pa vle di he is, m ap di he's. He's. Ki se il est. He is happy. He is happy. He's happy. He's happy. M itilize kontraksyon an. She is, kontraksyon an se she's. It is, kontraksyon an se it's. It's. We are, kontraksyon an se we're. We're. They are, kontraksyon an se they're. They're. I will, kontraksyon an se I'll. I'll. He will, kontraksyon an se he'll. He'll. I was, pa gen kontraksyon, guys. Ok? I was, pa genyen kontraksyon. Men apre sa, tout sa yo, yo gen fòm kontraksyon. Dakò? Nou kapab toujou repase videyo an, guys. Repase videyo an otan fwa ke nou vle, jiskaske nou kapte leson yo byen. Se pa bagay ki difisil, toutotan nou repase yo, nou fè repetisyon, n ap kapte yo byen fasil, n ap vin abitye epi n ap vin alèz avèk yo. Swivan, men kèlke erè kouran, ok? These are some common mistakes. Tankou w ap tande gen moun ki di w, I am 20 years. Yo pa di I am 20 years, yo di I am 20 years old. I am 20 years old. Oubyen ou kapab jis di I am 20. Ok, ou jis di I am 20. She is teacher. Yo pa di she is teacher. Yo di she is a teacher. She is a teacher. Li se pwofesè. They is happy. Yo pa di they is happy, paske they se plizyè. Donk, n ap di they are happy. They are happy. Is se pou he, she, it. He is, she is, it is. Men lè nou genyen we, nou genyen they, se are. Are. Epi you, se are. They are happy. Ils sont heureux. Yo kontan. Ok guys, la nou gen yon ti mini quiz. Sa nou pral fè guys, nou pral konplete sa, nou pral konplete sa. Nou pral konplete sa avèk am, is, are, was, were, will be. Ann ale. Èske nou pare guys? Ann ale, ann fè ti leson sa ansanm. M pral fè li ansanm avèk nou. Premye an, se she, ti pwen, a doctor. She, ti pwen, a doctor. Kisa n ap mete la, guys? Nou genyen 5 segonn. Kiyès ki di is? Si nou di is, bravo. She is a doctor. She is a doctor. Nimewo 2, I tired yesterday. I, ti pwen, ti pwen, tired yesterday. Kisa n ap mete la? 5 segonn. N ap mete was, paske se le passé. Depi nou wè yesterday, nou wè last week, nou wè last month, n ap mete pase senp ki se was. I lan, l ap was. I was tired yesterday. I was tired yesterday. Mwen te fatige yè. Nimewo 3, ann ale guys, ann ale. They blank ready tomorrow. Ki repons n ap mete la? 5 segonn. They will be ready tomorrow. They will be ready tomorrow. Paske se le futur. Tomorrow se demen. Kidonk, they will be ready tomorrow. Y ap pare demen. They will be. Nimewo 4, you blank very funny. You blank very funny. Ann ale, 5 segond. You are very funny. You are very funny. N ap itilize are. Paske se le présent. You are very funny. Nimewo 5, it blank a good idea. It blank a good idea. 5 segond. It is a good idea. It is a good idea. Se yon bon ide. Se yon bon ide. Ok, kiyès ki fè 10 sur 10? Si gen moun ki fè 10 sur 10, ekri anba komantè lan 10 sur 10. Pa triche non, guys. Pa triche non. 10 sur 10. Mete l anba komantè lan si nou fè 10 sur 10. Al gade videyo sa sou kat tan ki pi enpòtan nan anglè an. Kat tan sa yo, li esansyèl pou nou metrize yo. Eben vwala guys, se tout sa ke m te pote pou nou jodi an nan leson sa. Thank you for watching and see you on the next video.